Ladies and gentlemen, this is Wolf of the the mastermind. Vin aprann teknik e estrateji pou m kapab chanje lavi w. Ou menm ki gen yon vye website ki pa bon, met gason sou ou, mete fanm sou ou, pou m bati yon store ki gen valè nan figi, ki gen figi nan figi. 305 846 96 46 se nimewo telefòn mwen, se la ke ou kapab kontakte m. Rele m kounye a la pou m kapab anseye tout teknik, tout estrateji, tout metòd pou w kapab reyalize massive success. Jodi a la m pral bay Ayisyen kèlke bon jan teknik pou Ayisyen kapab vwayaje lemond antye san okenn difikilte, san okenn traka. 305 846 96 46, ou menm ki se yon Ayisyen ki konn kòman pou kapab viv, ki ta renmen viv plis byen, bati biznis, al pran klas, al nan seminè, achte liv, al nan konferans, ou kapab fè lajan pandan w Brezil, ou kapab fè lajan pandan w Chili, ou pa bezwen vin tounen yon esklav Ozetazini. Ayisyen pa gen kote pou yo mete kò yo. Talè yo isit, talè yo laba, talè yo nan kwen sa, talè yo la, talè yo la. 305 846 96 46 se nimewo telefòn nan. Rele m, this is Wolf of the Web Secret, the mastermind! Massive Success! Woo! Yes guys, let me show you something guys. Jodi a m ta renmen montre w, si w ta renmen pale avèk moun nan, ou kapab antre la wi. Ou pa ta la, ou pale ansanm avèk li, ou fèmen pòt la. Pandan m ap fè live la pou twòp bri pa fè nan zòrèy ou. Vin la, vin la non. M ouvri l. Mwen chita nan ti chèz sa m al lòt bò la. Ok. 305 846 96 46. Ayisyen, Ayisyèn, nou kapab reyalize siksè. Nou kapab fè lajan, nou kapab viv. Nou pa bezwen ap chire moute kouri desann nan tout raje pou al Etazini. Gade jan y ap detain nou nan Texas. Nou mal fonksyone, nou mal viv. Nou chita nan yon ti kwen, sèl panse pou nou fè tenten. Nou chita nan yon ti kwen, sèl panse pou nou pran lari, kouri moute kouri desann. Niggas, you can make a lot of money. You can make a lot of money. Non, gen anpil nan nou ki pa konprann. Nan lavi, tout est possible. Nan lavi, ou kapab reyalize sa w vle reyalize. Nan lavi, ou kapab genyen sa w vle genyen. Nan lavi, ou kapab devni moun ke w vle devni an. But the thing is, gen anpil nan nou ki anpeche tèt nou reyalize l. Paske nou mete nan tèt nou ke everything is possible. Apre Etazini ki genyen, pa gen lòt pi bon peyi sou latè. Apre Etazini ki se syèl, pa gen lòt peyi ki syèl sou latè. Frè m, sè m, pandan w Chili ou kapab devni rich wi. Pandan w Brezil ou kapab vin rich wi. Ou pa wè nèg ki Brezil k ap di w pou ale Chili yo, ki ap di w pou ale Etazini yo. Ou wè yo janm pran wout pou y al Etazini? Ou pa wè nèg ki Brezil, ou pa wè y ap byen mennen? Ou pa wè jan y ap itilize entènèt la, y ap fè lajan ansanm avèk ou? Genlè w pa wè. Nèg ki Brezil k ap di w pou pran wout pou ale Etazini ke Biden ouvri pou ou a. Ou wè nèg sa yo pran wout la tou? Non. Si w te gen lespri w, si w pa t yon moun ki merite yon sèl kout avyon sa nan tèt. Hein, se foli avyon nou gen nan tèt nou. Si w pa gon moun ki merite yon sèl kout avyon sa nan tèt, ou pa wè nèg ki Brezil k ap di w pou Biden ouvri yo, ou pa wè yo menm yo rete Brezil y ap byen vire, y achte kay, y achte apatman, yo gen bèl biznis, y ap byen fonksyone, y ap fè lajan avè w, yo itilize entènèt la, yo fè lajan sou entènèt la, ou menm ou chita nan ti kwen w ap kouri moute kouri desann paske w pa gen sèvo pou panse. Frè m, sè m, let me tell you one thing. Etazini pa yon paradi. Etazini pa yon paradi. Paradi a kapab konstwi nenpòt kote ke ou ye sou latè. Avoka vin Etazini, kisa m wè y ap fè? Y ap fè lave veso, y ap kondi truck. Yo pran nenpòt 3 mwa yo pa janm wè madanm yo nan kondi truck. Enjenyè vini sot Ayiti, vin Etazini, vin nan la pli bèl peyi di mond. Yo vini y ap kondi truck, y ap kondi kamyon Ozetazini. Lè w tande y ap kondi kamyon, yo pase de eta a eta, madanm yo gen ki nenpòt 5 mwa depi l pa wè yo. Ou ta renmen pou madanm ou rete ap tann ou? Sa vle di li pa konn gen ti nesesite dèfwa. Ban m di nou yon bagay frè m sè m, ou menm ki la mete sans sou ou. Mete sans pou w kapab fonksyone. Ou kapab viv. Ou kapab reyalize siksè. Ou kapab gen lajan tou. Ou kapab genyen sa yo rele bèl machin, bèl kay, bèl moto tou. Ou kapab rive nan pozisyon. Ou pa fè anyen. Ayisyen kapab vwayaje lemond antye san ou pa bezwen nan kouri moute, kouri desann. Ou pa bezwen antre anba fil. Senpleman sa ou bezwen, bati sa yo rele yon estabilite lakay ou. Marye mesye medam. Bati yon estabilite. Bati yon estabilite lakay ou. Premye bagay se bati yon estabilite. Dezyèm bagay, montre ke ou gen yon bagay ke w ap fè. Ouvri yon biznis legalman. Anrejistre yon biznis nan peyi kote w ap viv la. Twazyèm bagay ke ou bezwen fè, make sure ke ou fè lajan. Gen yon kont bank ki sere lajan e gare, epi al anbasad, al mande, al mande, al mande, al mande viza, y ap ba w viza. Ou te kapab vwayaje nòmal. Non, nou pa gen sans de la vie. Nou pa gen sans de la vi, nou pa konprann lavi, nou tankou sòt bèt. On nèg ap di konsa li depanse 17 000 dola. Ou sòt monchè. Ou pa kab di ou depanse 17 000 dola pou kapab ale Etazini, ou al pase nan raje, ou sòt. Se on moun maldito parihuayo del diablo. Se on moun ki malad nan tèt. Ou pa kapab di konsa, oh monchè Mister One, m depanse 17 000 dola, m pase nan raje a, m al Etazini, Ameriken pa t dwe voye m deyò. Brother, ou malad nan tèt. Fè biznis, anrejistre biznis lan, sere lajan nan bank, epi ale devan, fè ti cheve w byen fèt, fè ti bab ou byen fèt, epi ale anbasad ameriken, di ameriken, mwen se yon sitwayen notab, mwen gen yon kont bank, mwen gen yon biznis an fonksyon, m bezwen ale nan seminè entènasyonal, m bezwen ale nan this, m bezwen ale nan that, m ta renmen rive nan pozisyon kote ke ou ban m yon viza pou m kapab vwayaje tankou se yon sipèsta. Ameriken ap ba ou l. Yo pa bay moun pòv, moun ki pral rete, ki al bat pou rete nan lòt peyi viza. Yo pa ba yo l. Men ou menm si w vini tankou se yon sipèsta, ou gen biznis, ou pran swen tèt ou, ou edike tèt ou, ou fòme w, ou pa ale tankou se yon sankoutcha, ou fè ti cheve w, ou pa tankou se yon vye bout moun fou, pakèt cheve nan tèt tankou se yon rasta mye fè grimas. Ou konprann? Y ap sèvi w si w vini an byen. Frè m, sè m, let me tell you one thing. We fucked up. The reason we fucked up is because we do not have this. I think we have it, we just do not use it. We do not use it. Itilize sa, mesye dam. Ou pa bezwen ap kouri moute, kouri desann. Lè w vini Etazini, lè gouvènman ba w pase, oh, m pral gen rezidans. Anpil tan pou al gen rezidans, wi, lè w vini legal la, pa san bwa, anba bagay la. Anpil tan, wi, pou al gen rezidans ankò, wi. Gen moun ki gen kenenpòt 10, 15 an la, yo te ba yo pase ki pa kapab gen rezidans, wi. Ah, antre nan peyi a se youn, men gen papye pou fonksyone nan peyi a se de, wi. Ou kapab antre nan peyi a epi ou se yon nèg ki mare, ki anchene pou kenenpòt 10 a 15 an. Let me tell you one thing, my brothers and sisters. Kilè li tan n ap itilize sèvo a? Bondye ban m sèvo pou m kapab panse, pou m kapab kreye. Bondye di konsa, m ba ou yon sèvo. Si w kapab leve sa ou mete la, m ap rele w yon sipèsta. Bondye di sa, wi. Bondye di konsa, m ba ou yon sèvo. Si w kapab itilize l, m ap fè w vin devni yon wa. Bondye di konsa, m ap ba ou yon sèvo. Si w kapab pran sa ou deplase l ou mete l la, m ap ba w gwo pozisyon. Bondye voye nou pou l kapab teste nou. Bondye di konsa, èske w itilize sèvo w? Majorite Ayisyen chita nan ti kwen, yo pa itilize sèvo a, yo rete nan ti kwen. Ayisyen yo kòmanse yon biznis jodi a la, li pa itilize sèvo a pou l fè biznis la mache non, li rete nan ti kwen la konsa. Tankou, ou pa konn gade video game yo, lè w gade w wè moun nan nan video game nan konsa. L ap kouri, pa kouri vrèman vre non. Video game yo, sa se Ayisyen wi men. Nan ti kwen konsa. Brothers and sisters, li lè li tan pou kòmanse reflechi, repanse, gade eta w nan sitiyasyon kote w ye a. Kisa w te kapab fè pou chanje lavi w? Poukisa se kouri moute, kouri desann? Ayisyen an, li vin Florida, lè w gade demen se w tande l Georgia. Oh, li Ohio. Oh, li Michigan. Oh, li Pennsylvania. Oh, li la. Ayisyen pa janm gen kote l mete kò l menm. Ayisyen al Chili, lè w gade li gentan nan tèt li, li pa fè 1 an Chili, li gentan pou l al Brezil. Li rive Brezil, li gentan pou l al Meksik. Lè l rive Meksik, li vin Etazini. Lè li vin Etazini, li antre Texas. Lè l Texas, li antre Florida. Li Florida, li mande pou l al Georgia. Lè l rive Georgia, li mande pou l al Pennsylvania. Lè l rive Pennsylvania, li mande pou l al Maryland. Lè l rive Maryland, li di, shit man, I hate this country, m ta renmen ale Canada. Lè l rive Kanada, li di konsa, monchè, genlè se an Frans k ap bon pou mwen, m plis renmen peyi fransè yo, se la k ap bon pou mwen. Nou pa genyen kote pou nou met kò nou paske n pa itilize sèvo a. Ou te kapab reyalize siksè yon sèl kote, wi, se ke ou pa itilize sèvo a. Piske ou pa itilize sèvo a, ou vin devni moun ki plis mal sou latè. Ou pòv, ou sal, ou lèd, ou pa kanpe sou anyen, moun pa vle wè w, moun pa renmen w, ou ensanse, ou tout kalite fason paske sèvo a pa itilize. Li lè li tan pou n met tèt nou sou zepòl nou pou nou wè eta nou. Sispann bay Ameriken pote chay pou nou. Maten gon Ayisyen vre. Oh monchè Mister One, Ameriken pa renmen nou vrèman vre, ou wè sa k ap pase. E pa Ameriken ki pa renmen w non, ou menm ki pa renmen tèt ou. Paske si w te renmen tèt ou, ou t ap devlope sa. Ameriken kisa l genyen brother? Pa yon sèvo l genyen? Poukisa Ameriken gen sèvo li itilize ou pa itilize l? Hein? Poukisa Ameriken gen sèvo, hein? Poukisa Ameriken gen sèvo li itilize l ou menm ou gen sèvo ou pa itilize l? Wi. Non, poukisa? Ok, Ameriken se Bondye ke l ye. Ameriken pa Bondye brother pa m. Si Ameriken se Bondye, m se Bondye tou. Ameriken pa Bondye brother. Ameriken pa Bondye. Ameriken se yon moun menm jan avè w. Li gen sèvo a li itilize l. Kisa Ameriken gen l fè? Ameriken met tèt ansanm, yo kolabore. Ameriken di konsa, mwen konn fè tenis men m pa konn fè lasèt. Misye konn fè lasèt, ann met tèt ansanm nou fè yon tenis ki gen lasèt. Ameriken kolabore avèk yon moun ki konn fè yon bagay ke l pa konn fè, epi yo grandi, yo kolabore, yo fè. Lè de moun kolabore, biznis lan grandi plis vit. Lè de moun kolabore, biznis lan grandi plis vit. Lòm nan kominote pa nou an, nou manke konprann lavi. Nou pa vle pran aksyon. Ayisyen, depi w di Ayisyen an biznis, oh monchè, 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 de vòlè. Ayisyen, piske Ayisyen te eseye fè yon bagay deja, li echwe akoz de li menm. Ankò, m ap repete l ankò. Rezon ki fè yon moun echwe nan kenenpòt sa l ap fè, se akoz de li menm. Rezon ki fè w echwe nan kenenpòt sa w ap fè akoz de ou menm. Paske mwen menm, si m ap mache la, m pa t ap gade pye m frape m tonbe, se pa lòt moun ki fè m tonbe. Se pa moun ki mete bra a fè m tonbe non bwòdè. Se mwen menm ki pa t ap gade kote m ap mete pye m wi. Moun ki te mete bra a petèt te mete l san l pa t menm atann non. Moun ki te plase bra a petèt pa t menm panse gen moun ki ta pral pase nan li wi. Men mwen menm ki pa t ap gade, piske m pa t ap gade, m frape pye m tonbe. Ki moun ki fè m tonbe? Mwen menm ki fè m tonbe paske m pa t ap gade kote m ap mete pye m. Sispann bay lòt moun pote chay. Pran aksyon e fè. Èske Amazon p ap vann pwodui lòt moun? Wi, Amazon fè siksè. Ou kapab fè menm bagay la tou. Get the hell off the ground and then do something about it. Kisa moun plis itilize nan mond lan? Pwodui de bote, pwodui this, pwodui that. Chache konnen pwodui sa yo. Vann yo tou. Èske w bezwen konn fè pwodui sa yo? Non. Get yourself together. Non. Li se yon pwoblèm. Li se yon pwoblèm. Ayisyen an non Monat. Wi, m pral de lajan, m pral de lajan. Oh, Monat bon, Monat bon, Monat bon. Apre sa, ou tande tout Ayisyen pe. W ap tande y ap pale de Monat ankò, ou wè tout moun pe. Oh, de TLC, TLC. Apre sa, ou tande tout moun pe. Rezon ki fè w pa reyalize siksè a, it is you. Se ou menm, brother. Se yon bagay moun yo pa ka konprann. It is you. You just don't do nothing for you to become, my brothers and sisters. My niggas sitting down, drinking, having fun, going to the clubs, spending money, relaxing, hugging, having time for the women. Oh chérie, je t'aime quand je parle, je mange, je bois, je dis, je couche, je de, pale fransè, fè tout bagay. Nou gen tan pou nou fè tout sa yo. Men ou pa gen tan pou kapab moute sou Instagram pou pran yon videyo de pwodui ke w ap vann nan. Chak jou pou w ap poste de li, yon bagay ki pran konbyen minit? 1 minit, 2 minit pou w fè. Nou pa gen pasyans pou li. Nou pa gen pèseverans, nou pa gen yon fòm de kontinyasyon. Nou ta renmen pou nou rete konsa epi voup ou tonbe fè siksè. Siksè pa fin jwenn ou. W ap mouri nan povrete. W ap soufri nan povrete. L ap pase de jenerasyon a jenerasyon. Pitit ou ap nan povrete. Pitit a pitit a ap nan povrete. Pitit pitit a pitit ou ap nan povrete. And this is all happen because of fucking you. You not doing nothing. Moun ki pa konnen kiyès mwen ye, non m se Ron, mwen se ekspè nan marketing. Mwen ansenye Ayisyen kòman pou yo itilize entènèt la pou yo fè siksè. M bati store pou ou, mwen ansenye w kòman pou vann pwodui online san w pa bezwen gen l. But the thing is, it's all up to you. Èske vrèman vre ou kapab fè siksè? Li posib pou fè siksè. Kisa Jeff Bezos fè? Li vann pwodui pou yon lòt moun. Èske Jeff Bezos pa devni nèg ki plis rich sou latè? Wi. Kisa Gary Vee fè? Gary Vee montre kote ke l ap mache nan tout rach, nan tout kwen, l ap chache ti bagay pou l achte, epi pou l mete yo nan online pou vann. Konprann? Gary Vee ale nan tout, you know, bagay yo konn fè chak samdi yo, the yard sale. Chak samdi gen yard sale, Gary Vee nan tout yard sale ap chache bagay pou l kapab mete online pou vann. And then when he put them online, people buy them. You know who will buy them? Moun k ap swiv li yo. Moun sa yo menm, wi, menm kote Gary Vee mete yo, yo kouri al achte l online because they feel like, oh, it's Gary Vee, I'm gonna buy it from him. You know, that's how he make money. You can make money too, my brothers and sisters. Don't stay in that little corner. Kritike moun tankou se ti kochon k ap kouri dèyè manman. Non, sa p ap pote w anyen. Leve pi wo pou w kapab chanje sitiyasyon w. Nou pa wont. Li wont, brother pa m. Ou pa wont pou sa k ap pase Texas la, ou wè pil Ayisyen pil sou pil. Nèg yo ap bat yo avèk raso nan men yo, ap kouri dèyè yo sou milèt, e tire kòd dèyè nèg yo. Sa se yon wont li ye pou entènasyonal, pou tout tip de moun nèt an jeneral, wi. Nou tout nèt bezwen wè sa kòm yon wont. Non, nou pa wè sa kòm yon wont, non. Nou, oh, mezanmi, pou jan Ayisyen batay pou Etazini, shut the hell up, my brothers and sisters. Nobody owe you, man. You need to get yourself together and change your situation. You need to fix your situation. Who messed up your situation? You. You messed up your situation. Get together and build it, man. Fix it, man. Change it, man. Make something happen out of it. You can. Di m kilè yon Ayisyen ap leve pou l di konsa, damn, man, we fucked up. Kilè yon Ayisyen ap kanpe pou l di sa? M ta renmen yon Ayisyen ekri anba live la. M ta renmen wè nèg ki gen kran ekri anba live la, di shit, man, we fucked up. We need to fucking change the situation. We fucked up. We messed up. We fucked up. This is a big problem. Nobody wanna talk about it. We fucked up. We fucked up, guys. It is a problem. We don't see it. We effed up. Kilè w ap mete tèt ou sou zepòl ou pou wè sitiyasyon w? Gen yon antreprenè ameriken ki di konsa, if you don't know yourself, you will never change yourself. If you don't know your problem, how can you fix your problem? If you don't know your situation, how can you come with a solution? If you don't know what you are enduring right now, how can you bring a change? He said that. Yon otè ameriken ki di sa. He said, you gotta know yourself in order for you to change yourself, man. You cannot change yourself if you don't know nothing about yourself. What are you doing right now, man, to know yourself? How can you change yourself? Youn nan bagay ke m te konnen de mwen menm, m te chita lakay m pa t ap fè anyen vrèman vre. I used to say, oh, I'm not doing anything, relaxing, ain't doing nothing. Okay? Being lazy was one of the things that, I mean, I can tell you that pwokrastinasyon se te youn nan pi gwo pwoblèm ke m te gen yon lè m t ap koute Tony Robbins k ap pale. Gen nan nou menm ki kòmanse yon bagay ki pa janm fini l. Lè sa m t ap ekri yon liv, m kòmanse l m pa t janm fini l. And then Tony Robbins was speaking directly to me. And he said, gen moun ki kòmanse yon bagay ki pa janm fini l. And that nigga hit me hard, man. I was like, damn, man, he talking to me though. Men m fèmen bagay la, men m al kouche nan demen si Dye vle m ouvri l ankò. Ou menm ki chita nan ti kwen ki pa janm fini yon bagay ke ou te kòmanse, ou p ap janm rive reyalize. And that shit hurt me hard, bro. And m pran tan m menm kote, m kòmanse ap kontinye ekri, m ekri, m ekri, m ekri, m ekri. In the same night, I totally finished up the whole project. And I can tell you, my brothers and sisters, we have problems. We do have problems. We don't want to hear about the problem. When I tell my Haitian brothers, rezon ki fè mwen menm m pa al envesti, rezon ki fè w pa al envesti, se paske w konnen si w al envesti, y ap boule sa w envesti. Èske se pa vre? Ayisyen ap boule l. Si w rive ann Ayiti, w al mete yon ti restoran, lè gen manifestasyon, ki moun k ap premye boule l? Ayisyen. Èske se blan k vin boule l? Non. Si ke ou bezwen pou m vin envesti, ou pa boule sa m kraze. Èske se pa vre? Ebyen, jodi a m ap fè w konnen ke our problem is us. Our problem is us. We just need to change us. Once we change it, I'm gonna tell you this, my brothers and sisters. Ayisyen nan Miami se yon wont entènasyonal pou tout lès Ayisyen. Ayisyen nan Miami se yon wont pou tout lès Ayisyen. Lè nou wè yon Ayisyen nan Miami ki moute sou, kòman yo rele sa vaina, maldita vaina, Clubhouse. Lè m tande yon Ayisyen nan Miami ki moute, oh, fanm Miami, this Miami, that Miami, m fè konsa. Yon wont entènasyonal. Yo pa met tèt ansanm, yo nan divizyon, yo pa gen restoran ansanm, yo pa gen otèl ansanm, yo pa gen anyen. Ayisyen nan Miami se yon wont pou tout lès Ayisyen ki vini nan Miami depi nan moman Kiben yo, gade Kiben domine. Guys, it is a shame. Nou pran bagay sa yo, nou soti Ayiti avèk yo, nou vin entènasyonal. Oh, n ap chache lavi, n ap chache lavi, anyen nou pa pote. Anyen nou pa pote, kote chanjman an? Ayisyen pa kolabore ansanm isit. Ayisyen k ap fè biznis pa met tèt ansanm isit. Ayisyen nan divizyon, nan diskisyon. Ayisyen nan gwo konpetisyon. Ayisyen kapab touye len lòt Ozetazini, senpleman pou biznis, pou nèg ka fè lajan. Silvouplè, m pa youn nan yo. Yo soy haitiano, pero nací dominicano. M pa youn nan yo, silvouplè. Je ne suis pas haïtien. M son Ayisyen, men manman, paran m se Ayisyen, but look, m gon lòt mantalite nan tèt mwen, piske m te fèt yon lòt kote, petèt ke gèlè se sa ki fèt. I am different. So, lè w ap site non nèg sa yo nan Miami, Mister One is not part of it. I am different. M kolabore avèk anpil moun. M gen Civo Jets. Ou konn konbyen envestisè Civo Jets gen nan li? 8 envestisè. Mwen gen 8 envestisè nan Civo Jet. Mwen gen yon grenn Ayisyen nan yo. So, m kolabore. I love people, man. I just love it. Konbyen moun The Web Secret gen nan li? 29 people. The Web Secret gen 29 moun nan li menm. The Web Secret gen moun toupatou nan tout kwen. I love collaborating. You see, I'm not the same, I'm different. Konprann? So, kòman ke ou kapab mete nan tèt ou ke ou pral rive nan pozisyon ke ou kapab menm jan avèk Ameriken oubyen plis gran ke Ameriken, lè nou nan divizyon, nou nan diskisyon, nou nan pwoblèm, e tout kalite bagay nou, e k ap rive nou, se nou menm ki koz li. It's not gonna work, bro. Let's get together. Kòmanse biznis, envesti, fè biznis, achte yon liv. Non, Ayisyen p ap achte liv. Paske, oh, monchè, m pa achte liv. M pa achte liv, sa m pa gaspiye lajan nan liv. Ebyen, jodi a la m ap di w. Ou wè ti liv sa ki nan men m la, brother pa m. Ti liv sa ki nan men m la, my brother. This book changed my life. The way I do my marketing is because of this book. Lè w ap gade kòman li esplike kòman Coca-Cola fè marketing li, m antre anndan ti liv sa, m al pran sa, teknik Coca-Cola, m al mete l an aplikasyon pou youn nan store mwen yo. So, this book changed my life. Ou panse ke m te kapab konnen de seri de bagay si m pa t li liv? Non. Èske ou panse ke m te kapab konnen de seri de bagay si m pa t pran yon training? Non. Training nan se pa li menm ki fè m fè siksè non, papa. Anpil bagay ke m te aprann nan training depi 2016, brother pa m, sa se bagay ki outdated right now. Èske se training nan ki fè m fè siksè? Non. Training nan te ouvri pòt ban mwen, but ki moun ki fè m fè siksè? Se mwen menm, paske m te tèlman enterese, m focus, I keep updating myself, keep learning new things without stopping. Nothing can stop me. Even my grandma told me, oh, ou menm se gaspiye tan. M di granma, ke te pa pal, non. Wi. M pa pral koute grann mwen, grann mwen, èske grann mwen fè siksè nan biznis? Non, grann mwen pa fè siksè nan biznis. M di grann mwen, non, non, así no, mi abuela, abuela, que te va pa, tú entiendes? 305 846 96 46 se nimewo telefòn mwen, se la ke ou kapab kontakte m. Rele m, m ap anseye w tout teknik, tout estrateji, tout metòd, tout fòmil pou kapab reyalize siksè. M pral ba w yon teknik, brother pa m. Pa janm koute manman w, papa w si yo pa fè siksè. Grann ou, kouzen, kouzin, moun sa yo pa fè siksè. You don't wanna live their life. You wanna live your life. Now is your time, my brother. Focus in you. Because if you focus in you, you can change your family's life tomorrow. Because the way you are actually today, se sa k pral ede w vin devni yon lòt moun demen si Dye vle. Lòt moun sa w vin devni an la kapab fè enpak sou lòt yo. E menm pral di w jodi a la, because of the person that I am today, I'm telling you, my sister is doing business, my brother is doing business, my cousin is doing business. Everybody's doing business because of fucking me. I'm gonna tell you this, my brothers and sisters. Be an inspiration. Be a motivation. Be the best version of yourself because you can be it. Now, I'm gonna tell you this, my brothers and sisters. Start now. Do not wait for later. Yes, ou pral kòmanse yon biznis kounye a la, ou pa pral fè milyon dola menm kote a. I'm gonna tell you this right in your face. Ou pa pral fè lajan menm kote a, ou pral tonbe, ou pral kòmanse yon biznis. No, you're going to start making money tomorrow. Today is to get ready, you're getting prepared. Premye semèn nan, dezyèm semèn nan, twazyèm semèn nan, you are preparing yourself for the next time to come. Now, si jodi a, semèn sa m di sa m ap prepare, m ap etidye, m dispoze, m ap etidye, m pa sou fè lajan kounye a la, m ap prepare m. Because money is not something that I chase. Money is chasing me. M pral di w kòman m fè lajan chase mwen. Chak jou m leve, m fè travay ke m dwe fè pou lajan vin jwenn mwen. Now, look, m ale nan se ti evènman, m pral ba w teknik, wi. M ale nan se ti evènman, e dènyèman la, m rankontre yon patnè, ou sonje de nèg ki te kraze Leclerc NB a. Lòt ti patnè ki te ansanm avè l la. Misye pran nimewo telefòn mwen, misye rele, misye di, yo man, damn man, pou lajan. Cisco te pran nimewo telefòn ou? Fuck yeah, bro. Listen to this, man. Menm kote a, misye di konsa, yo man, I like your car, man, I love your car. M di, yes, thank you, man. Li di, ki laj ou fè tout bagay sa, man? M di misye laj la. Misye di, damn, man, this is fucking crazy. Man, I just need to fucking take my fucking self in a bigger step now. Now, as I know you, I'm gonna get started. Misye di, I ain't go, li di konsa, l ap al pran training, l ap pran sèvis, l ap pran tout bagay nèt, because he want to take himself to a different level. For him to become, he had to see me, right? Li te dwe wè m kanmenm pou l devni, paske m te dwe enspire l. Pou li menm ka vin devni yon lòt tip de moun, fòk li jwenn yon lòt moun ki gentan lè ap enspire l. I am very important. Mwen se yon enpòtan gason. Si m pa t rive lòt bò a, misye te wè, ah, mesye sa se yon ti jèn gason. Majorite Ayisyen yo, go get the product, the face product. Pou m kapab montre Ayisyen pwodui ki fè figi m bèl konsa. Mamili an? Yeah, now, take it. So, se pa krèm ke m sèvi, gen anpil Ayisyen ki pa konprann. Se bouton m te gen nan figi m, tach m te gen nan figi m, yo soti epi koulè m ap vin egalize. Yo rele sa pigmentasyon koreksyon. Ok, sa e pa koulè ke m chache. M pa sèvi avèk krèm, m gen pwodui sa yo ke m ap vann menm. This product, ok? So, mwen itilize sa, ou kapab wè l make Lamile, se youn nan store mwen yo ke m ap vann, se dropshipping ke l ye. Mwen achte kèlke grenn pou m kapab genyen yo, pou m kapab rive nan pozisyon kote ke mwen ap fè bon jan ti bagay. Now, pwodui sa ke ou wè la, ou kwè l gen chaj, ou pa konnen? Ok, m pa kwè l gen chaj, ok, li pa gen chaj kounya la. So, lè m mete pwodui sa nan figi m, m kapab chanje l koulè epi l ede m ansanm avèk sa yo rele, pigmentasyon koreksyon. Now guys, let's get together. Now, pou m kapab rive nan pozisyon pou m kapab fè pigmentasyon koreksyon, mwen itilize sa ke m ap vann osi nan store mwen an. You can become, you can become the best version of yourself only if you know that you have issues. If you don't, you will never, ever, ever, ever change yourself. Moun k ap pale tenten yo, ou pa konnen si w gen pwoblèm, ou gen pwoblèm, ou gen pwoblèm. Mwen menm, mwen konnen m pa gen pwoblèm. Ok? Now, m pral di w kòman fè sa. Look, look, koute silvouplè. Pigmentasyon koreksyon, m mete l nan po m, epi m mete sa nan figi m, limen li, epi l ap fè travay li anba po a. San ke m pa itilize bagay pou chanje, wè, melanin mwen toujou la, se ke m fè pigmentasyon koreksyon. Gen moun ki retire melanin nan. Si w retire melanin nan, ou gate, ou detwi po w. Mwen menm, mwen genyen sa senpleman ki fè pigmentasyon koreksyon. Pigmentasyon koreksyon, kisa l ye silvouplè? Se kote m gen ti tach yo, kote m gen tout bagay, li egalize yo. Ok? Epi kote m gen ti enflamasyon, li egalize yo. Kote m gen pli, li egalize yo. Sa vle di, ou wè m sanble avèk yon nèg ki plis jèn toujou paske ti figi m korije. Lè m rive yon kote, gen moun ki di m sa, Mister One, can I touch your face? Wè, chak moun ki vin la, èske yo pa achte youn nan sa yo? Because of my face. Gen moun ki pa konnen. Gen moun ki pa konnen, brother. Let me tell you one thing, my brothers and sisters. This is crazy. Nan sa l ban m ap vann online, depi yon moun vizite m, li achte youn. So 305, 8, 46, 96, 46. I make so much money in just one day when people buying online. So this, just this product. So, 305, 846, 96, 46, vin kote m ap ansenye w kòman pou kapab vann pwodui konsa online pou fè pakèt lajan. Depi nan men mèt pwodui sa, pwodui sa yon pri m pa bezwen di w pou si w ap vin achte nan men m. So, wè. So, sa vle di petèt m fè 70 pousan nan pwodui. M ba w pri a wi. Nou pa bezwen pale de sa. So, sa vle di wi, bon jan pri, ou konprann? So, m fè bon jan lajan sou li. Sa vle di bon jan bagay. Si m vann 10 pwodui sa nan yon jou, konbyen lajan ke m fè? 10 pa 100. 10 pa 100, ou fè 1000 dola. M fè 1000 dola, ok? Si w fè 1000 dola pa jou, w se yon bèl ti gason. Nan 365 jou, se 365 000 dola, pa vre? Paske w fè 1000 dola pa jou. So, sa se bèl ti bagay. Planifye vi nou. Chache konnen kòman pou n viv. Fè plan biznis. Gen moun nan ki gen biznis nan se, oh, m poko konnen kòman biznis. M kete kadjes la wòka. Si w te konn fè 55 dola pa jou, mete nan tèt ou, listen man, m te konn fè 55 dola pa jou. Si m ta vann 2 pwodui sa, I'm doing fine. I don't need to go to work anymore. Que se va pa'l diablo el trabajo, no? So, paske w rive nan pozisyon, what time is it now? Li 1h10. Ok, I have to go. So, 305, you know, I gotta get the kids, so. So, 305 846 96 46 se nimewo telefòn mwen. Se la ke ou kapab kontakte m. Rele m, poze m kesyon, and I will show you the way to success. Guys, si w pa vle fè siksè, piga w rele m. Si w pa believe nan mwen menm, piga w rele m. Si w pa believe siksè posib, piga w rele m. Si w pa believe ke moun kapab fè siksè, piga w rele m. Piga w pran aksyon pou al fè biznis si w pa believe nan biznis. Si w pa believe ke ou kapab fè siksè, pa pran aksyon. Si w pa vle fè anyen pou fè siksè, si w parese avèk lavi w, piga w pran aksyon pou fè siksè. M toujou di tout moun ki gen biznis, do use Instagram, use Facebook, use Twitter, use Pinterest. Konbyen tan li pran pou sa yo, silvouplè? Li pran 5 a 10 minit pou sa yo. Ou konnen, mwen itilize yon platfòm ki rele Hoot. Nou pa bezwen pale. Ou konn kisa, wi? Ou konn, ou pa bezwen pale, ou pa bezwen pale. Oh, lè w fè yon sèl, lè w fè yon sèl pataje, l ale nan tout nèt. So, this is bagay ekstraòdinè. N a gentan pale de sa. 305 846 96 46, guys, se nimewo telefòn mwen, se la ke ou kapab kontakte m. Siksè ou depann de ou menm. Yo di konsa, èske ou gen yon vizyon? Wi, m gen yon vizyon. Èske ou gen yon dream? Yes, m gen yon dream. Èske ou gen yon plan? Èske plan sa yo ou divize yo pa pwojè? Tankou mwen menm, mwen gen yon dream. Lè m divize l, lè m gen plan an, kounye a la, plan sa m vin gen plizyè pwojè. Pwojè m kapab vin tonbe chak jou m bezwen fè petèt 5 a 10 mil dola. Chak jou, sa se petèt se yon pwojè. Pwojè m se chak jou m dwe fè 5 a 10 mil dola. This, I have to make it happen. I needed to survive. Ou konn pou ki rezon? M konnen konbyen lajan ke m vo menm. Piske m konnen konbyen lajan ke m vo, m konn konbyen lajan ke m bezwen pou m viv, m kapab konn konbyen lajan pou m kapab bezwen pou m kapab fonksyone, plis benefis ke m ap genyen aprè an nan men m. M sot rive yon kote la, m t al nan yon bank. Men kote nèg yo di m konsa, how much you wanna deposit? M di nèg yo, ou konprann? M di nèg yo, men nonb dajan m ta renmen deposit. Misye di konsa, shit man, what do you do for a living? M di, I sell online. Misye di konsa, you do? I don't trust you. M antre anndan Shopify mwen, m montre misye Shopify, misye di, shit. That nigga be like, shit man, my sister is doing this business man. Shit man, I need to get a contact with you. Konprann? Menm kote a, i di, w ap pran l deyò a. Menm kote a, i di l ap mete sè li an kontak ansanm avèk mwen because li wè Shopify mwen. Sa se youn nan bagay ke m gen kote m ale ansanm avèk li. This is my respect, my love. Pa bliye ke Mister One fenk pran yon warehouse nan Miami, paske tèlman nou vann pwodui, nou ta renmen pou nou fè l menm, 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 menm nan Miami a, extraordinary. Paske we gonna make more money. If we, si nou kapab achte part yo, nou just manufacture yo. Twòp bagay, twòp efò. 305 846 96 46 se nimewo telefòn mwen, guys. Se la ke ou kapab kontakte m, rele m, poze m kesyon, di Mister One, I would like to change my life. E warehouse nan Miami mwen an, li gen 7 wobo ke m order. Wobo sa yo espesyalman, y ap la pou yo kapab ede m stoke. Sa vle di m pa pral bezwen pakèt moun travay la pou ap bay bagay, wobo ap fè tout travay mwen, m just relax, fulfill order m epi wobo ap travay. So se konsa bagay yo ye. 305 846 96 46 se nimewo telefòn nan. Rele m kounya la, change your life, take action, be the next version of yourself, become more, become more successful, have more, drive the car of your dream, and then have the airplanes, have the helicopters. Konbyen Ayisyen ke nou wè ki gen airplanes, helicopter nan mond la? It's very rare, ok? Vin devni petèt premye Ayisyen ki gen avyon, ki gen elikoptè. Helicopter 2022. M gentan ba yon depozisyon bagay konsa. So 305 846 96 46, m renmen bagay, m renmen bon bagay. Mwen, wè mwen m son nèg ki tèlman renmen bon bagay. Ou ka wè m ap mache cool, m pa mache cool. Mwen m son nèg ki mache cool, m pa gen Louis Vuitton, m pa gen bagay, but m gen bagay ki super chè. Mwen, bagay ekstraòdinè, McLaren, I ordered m order yon Tesla, the Cybertruck, the BS truck, okay? And I'm getting my SVJ right now. This is crazy. This is a Lamborghini SVJ. You guys gonna see it. It's beautiful. It's nothing else but greatness. M gen tout supercar yo. I think I have more supercars than most of the Haitians in the world. I think I have more supercars than Jason Derulo. Konsa m pa di ya. M gen 8 cars, m gen 8 luxury cars. It's crazy. More cars than Jason Derulo. But I love cars. Konbyen moun ki renmen machin? I love it. Ki laj mwen? 25 an. Ki laj Jason Derulo? 30 years and more. 30 and more. So, this is different. You see the difference? I'm young. Si m kapab fè l, ou kapab fè l tou. Si m kapab reyalize l, ou kapab reyalize l tou. Si m kapab nan pozisyon sa, ou kapab nan pozisyon sa tou. Èske w wè Mister One janm ap show off? No, fuck show off. M pa menm poste nan Facebook, m pa menm poste nan Instagram pou moun pa rayi m wi, brother. M pa vle moun rayi m, man. M pa vle moun rayi m, bro. M pa vle moun rayi m. Ou pa m poze, m just, m pa poste afè m ankò, man. Moun te konn rayi m twòp. Menm kote m montre m ke m achte yon McLaren, tout moun ap, oh! Gen moun ki gentan ap ban m madichon, nèg ki ap fè dropshipping ki gentan ap ban m madichon, k ap di konsa, oh wi, depi w wè nèg sa yo ap achte machin pa pou yo vrèman vre, gaspiye lajan, tèl bagay, tèl bagay, nèg ki ap fè dropshipping, tout sa monchè, m p ap montre ankò paske gen twòp gwo venn, gen twòp lanbisyon, epoutan m poze m, m ap enjoy nan kominote ameriken an. Yo deplase m, ou konn konbyen yo peye m pou m al prezante yon machin mwen? Pou m prezante machin mwen senpleman, ou konn konbyen? 2500 dola pou kenenpòt 30 minit wi, 30 a 1 èdtan wi. Ok, 30 minit a 1 èdtan wi, yo peye m pou m al display machin mwen, pou lòt moun kapab vin gade l. So pou m montre w ke m ok, look guys, it's just, it's amazing, life is beautiful. Ki kote lajan ale? Lajan al kay lajan. Ebyen fè lajan pou kapab atrakte lajan. Fè lajan, atrakte lajan. Fè lajan, save lajan, envesti lajan, atrakte lajan. Just love it. It's fucking amazing. Life is beautiful. It's beautiful. 305 846 96 46 guys. Reyalize siksè, bay klas e-commerce dropshipping, kòman pou vann pwodui online, si w pa bezwen genyen pwodui a, and then it's going to be nothing else but a beauty. Guys, se te yon plezi pou m te la ansanm avèk ou. Mwen gen, si w kapab la, toujou mete w sou notifikasyon pou w kapab jwenn notifikasyon because live mwen yo se dife, se enspirasyon, motivasyon, se push pou w kapab reyalize siksè. And I make you believe that you can do a lot of things in your life. And I make sure that I push you, motivate you, and get you off the ground and make you become the person that you need to become so you can get respect everywhere. Konbyen moun ki ta renmen jwenn respè toupatou ke everybody wanna, I love respect. I love when people, hey, Mr. One, oh, man, I love that car, man. Hey, this is respect. People love it. And I love it so much. I love it so much. People love me when I go out. A lot of people, oh, hey, yo, what's up, man? You Haitian? Yeah. How you know me Haitian, man? People see me, you Haitian man? I say, yes, man. Because I saw you in Instagram. Nèg yo gentan wè m nan Instagram. Paske m ap pale kreyòl nan Instagram. I'm like, yo, man, I'm gonna change my Instagram, man. Instagram m pral an anglè kounye a la because everybody just, depi moun wè, mesye m te wè w, brother pa m te wè w. M pa ayisyen, paske yo bagay an kreyòl. I'm just playing. 305 46 96 46, m p ap chanje l an anglè vrèman, an kreyòl, toupatou. So, se te yon plezi, guys, pou nou te la ansanm. It was a great moment that I spent with you. I love you guys and, you know, let's not get mad, paske Ameriken ap voye Ayisyen odeyò Ayiti. An nou enspire e motive Ayisyen yo pou yo fè biznis. Epi esplike yo kòman pwosès la travay. Di yo fè biznis, di yo sere lajan labank, gen yon bèl kont bank, ok? Epi vwayaje nan ti peyi yo, pran ti viza ti peyi anvan w al mande gwo viza gran peyi. Ok? Epi lè sa, lè wè w gen yon pil so, ou pa rete nan lòt peyi, yo gen nan be like, oh man, I love this guy. Misye se yon bon bagay, l ale Cuba, l pa rete, l ale, e kòman rele peyi sa, e Venezuela, l pa rete, l ale Chili, l pa rete, so this guy is good, man. M ap bay misye yon chans pou l vizite Etazini. Pi gwa rete, non. Mwen gason sou. 305 846 96 46, se yon plezi, guys. I just love it. M gon pil estrateji, m gon pil estrateji. I got a lot of family. They travel very easy. And yo pa bezwen al pase anba fil. Okay? All they have to do is just, they have to make sure that they do things right. Get a business, do things, do things, do things, do a lot of great things, and then be great. E lè gen disaster Ayiti, ale ede moun, fè yo ba w sètifika de èd. Bon sa yo, tout sa yo bezwen, lè w pral mande viza yon kote, ou just parèt, parèt an brother, je viens pour, ou konprann, ou menm ki pale fransè, demande, ou konprann, ou fè bagay yo yon lòt fason, ou gon jan w viv, ou gon jan w fonksyone. Se pwofesyonalite ki fè ou reyalize gran choz. Moun renmen w lè w pwofesyonèl, lè w parèt an gran jan. Ameriken renmen sa anpil. Oh, I love this guy. I can, m ka souse misye, misye genlè gen bagay nan men l. Ameriken renmen, Ameriken renmen enterè. M pa bezwen pale afè moun yo pou moun pa di afè m. Depi Ameriken wè w gen lajan, se yon lòt bagay. Ameriken depi wè w gen lajan, se yon lòt bagay Ameriken renmen enterè. Ameriken se ke si Ameriken te fi, li t ap yon move fi.